Vin prepare yon bon ti dine ansanm avè m byen rapid. Alò sa se yon manje m te renmen fè lè m te Ayiti anpil. Ebyen mwen marine vyann bèf mwen depi nan aswè, kounye a m pral prepare li. Depi w gen yon vyann ou bezwen bay koulè byen rapid, ajoute yon ti kiyè sik wouj tou piti, li p ap deranje vyann nan, li p ap fè l dous. Epi m ap tou mete pòmdetè yo bouyi. Aprè sa, m ap retire l aprè 10 minit pou l pa kraze. M ajoute yon ti pat tomat, epi m ap mete mixed vegetables. Men ou menm ou kapab mete fresh green peas, selon sa w genyen ki disponib la. M ajoute dlo cho, piman pike, ten pèsi, yon ti mòso bè, epi m ap mete epis sèch tou pou plis gou, ou menm se moman pou goute l pou wè si l pa manke anyen. M ajoute piman dous avèk zonyon, epi mwen retounen pòmdetè yo. Sonje m te di nou pou mwad mas la, mwen gen sipriz pou nou. Ebyen, ou menm ki gentan fè transfè itilize kòd DORO 10 la avèk TapTap Send, ou kalifye pou resevwa kado sa yo. 2 moun ap jwenn 50 dola pou yo voye bay fanmi yo an Ayiti, epi 4 lòt moun ap jwenn tikè pou y ale nan la Nuit des Jeunes k ap fèt nan lakou Nouyòk samdi 25 mas. Ou gen jiska 24 mas pou fè transfè a pou kapab kalifye pou kado a. Ebyen, vyann nan pare, mwen sèvi l avèk yon ti diri blan byen grennen. The beef was so tender. I love a beef stew. I don't know about anybody else, but I love a beef stew. Yum.